Rele m mande m resi machann, m resi machann, m resi machann. Zanmi m rele m mande m fèy ki bon pou lafyèv, rele m mande m fèy ki bon pou grip, fèy ki bon pou enfeksyon, fèy ki bon pou kò fè mal, rele m mande m. M genyen tout sa yo mes amours, rele m mande m fèy ki bon pou tèt fè mal, rele m mande m fèy pou lafyèv, rele m mande m fèy pou grip, rele m mande m fèy pou kò fè mal, rele m mande fèy ki bon lè pye w ap anfle mezanmi, rele m mande m resi machann, m resi machann. Hello fanatik Original Claudia Venao kòman nou ye jodi a se yon reyèl plezi pou mwen rantre lakay ou avèk videyo sila. Videyo jodi an mwen pote kèk fèy pou nou lè nou genyen lafyèv. Lè ou gen lafyèv ou pa bezwen ap fè tèt ou cho ap kouri pral lopital non. Ou sipoze gentan chèche ti fèy lakay, fèy natirèl pou bouyi pou bwè. Apre sa, si w ta gade ou ta wè fyèv la kontinye avèk ou, ou gen dwa al lopital. Men mezanmi pa trakase tèt nou, pa kouri pou nou fè yon seri de bagay. Jis anvan m ale pi lwen nan videyo a, m ap pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl sa. Chak grenn moun ki genyen pou abòne avèk chanèl sa, e ou menm ki toujou pran le swen pou w pataje, pou w like, pou w kòmante videyo nou yo, se yon favè ou fè m, se yon gras, ok, se pa la peye m peye w pou fè sa ke w ap fè pou mwen an. Mèsi anpil zanmi m, mwen koube m byen ba pou m remèsye w. Ok mes amours, jan m te di nou nan videyo a, rele m mande m fèy ki bon pou lafyèv, fèy ki bon pou grip, fèy ki bon pou enfeksyon. Ebyen mes amours, jodi an mwen pote kèk fèy pou nou lè nou gen lafyèv, anvan n al lopital pou nou bouyi, pou nou bwè. Ok mes amours. Premye fèy la se dèyè do. Dèyè do a li menm se yon ti pye, yon ti pye raje. L ap difisil pou nou konnen l. Ok, si nou pa leve avèk granmoun, si nou pa leve andeyò, l ap difisil pou nou konnen dèyè do a. Lòt fèy ankò m pote pou nou se fèy lachòy. Fèy lachòy la li menm, li gen yon ti sant santi bon, li pa tèlman santi fò. Ok mes amours, li nan raje osi e n ap plis jwenn li. Ok, apre sa, twazyèm fèy nou genyen se fèy lila, tout moun konnen lila, ok. Li, bon, m ta twouve sa yon ti jan biza pou yon moun pa ta konnen lila. Ok mes amours? Katriyèm fèy, nou genyen asosi. Asosi ankò se menm jan avèk lila, tout moun kapab konnen. Se de bagay sa yo, asosi a avèk lila a, se de bagay tout ayisyen ap plis fasil konnen. Ok bebe m yo, nou di nou genyen dèyè do lila asosi fèy lachòy. Avèk 4 fèy sa yo, ou pa bezwen ap kouri fè tèt cho pral lopital. Mwen di w sa, si w ta genyen pou ale lopital, eseye bouyi remèd sa yo avan, ok. Lè w fin bouyi l mezanmi, w ap mete ti sèl ladan l, w ap bwè l. Si w ta fin bwè remèd sa, ou wè fyèv la kontinye cho sou ou, ok, e pa yon fyèv ki senp, ou pa menm bezwen pèdi tan al lopital, ok. Si se Letènèl dèzame ou konn rele, rele Letènèl. Si se manbo ougan oubyen si ou se moun ki genyen bon ginen pou sèvi bon ginen lakay ou gen bon bagay mistik, so rele ginen yo paske se pa yon bon fyèv ke ou genyen. Avèk 4 fèy sa yo m ba ou la, so ou ta sipoze jwenn solisyon. Dakò mes amours? Ebyen mes amours, e jan nou konnen m pap tèlman rete nan videyo a paske m pa vle fè l two long. Donk, mwen di nou sa, 4 fèy yo se lila, dèyè do, fèy lachòy, epi asosi. N ap mete yo nan resipyan, n ap byen lave yo, apre sa n mete yo nan resipyan, nou mete yon ti dlo, nou bouyi yo. Byen, kite l bouyi pou fèy yo ka detenn byen, ok, pou li kapab pase fyèv la, pou li kò cho a, pou li kapab diminye li nan nou. Si nou ta wè, nou fin bwè remèd sa a, nou still rete kò nou cho menm jan an ke avan nou potko bwè remèd sa a, nou mèt kouri, kouri al lopital. Pafwa, mwen tou di nou sa, fyèv, le pli souvan, lè yon moun byen avèk nou, yo toujou voye ti maladi fyèv sou nou pou nou ka konnen se ti maladi ebyen fyèv pa janm piti. Pafwa lè yon moun gen avèk ou l ap atake w, se yon fyèv li voye sou ou, oubyen li voye maladi, lè moun nan, kòmsi nou konn wè moun nan tonbe tansyon, e moun nan konn tonbe, yo di moun sa fè tansyon, li tonbe, tansyon jete li. E se fasil, maladi sa yo, lè moun ke nou genyen ansanm avèk yo, k ap pèsekite nou, konn voye sou nou. Ebyen mes amours, m pap rete nan videyo a, mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, mèsi avèk ou menm ki pral like, ki pral kòmante, ki pral abòne e ki pral pataje videyo sa pou mwen, mèsi bokou. Mwen renmen nou anpil, se zanmi pa nou Claudia Avena, bizou.